salut, salut, salut tout moun. Ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Montepou. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne. Envite zanmi w fè menm jan tou. Se meyè fason ou kapab sipòte m si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Pa bliye kite yon pous ble epi kite avi pa w nan yon kòmantè, sa ap fè m anpil, anpil plezi. Sijè mwen pote pou ou jodi a, li pale konsènan de telefòn pòtab dan relasyon. Kòm nou tout konnen l, telefòn se yon mwayen de kominikasyon trè trè enpòtan. Epi tou se yon bagay ki pèsonèl, ki vle di yon bagay prive. Telefòn nan lè nou mal itilize l, sa kann fè anpil anpil dega nan lavi nou. Ann al tande kèk pwen, ann al tande kèk konsèy sou sijè sa. Ay mezanmi jan nou tande mizik la di l la se renmen nou renmen ou konprann mwen renmen avè w ou renmen ansanm avèk mwen paske nou vle donk e telefòn pòtab la lè nou mal itilize l li konn koz maryaj kraze anpil m pa pral mete yon pousantaj ladan l anpil relasyon konn kraze paske nou mal itilize telefòn nan ni pou fi a ni pou gason E pafwa moun nan gen modpas sou telefòn li, se pa paske l ap twonpe w ki fè l genyen l, ok. E moun nan gen dwa pa vle w al nan telefòn li, se paske li gen yon seri de bagay pèsonèl, yon seri de trik l ap regle ki pa konsène w, ke w pa menm bezwen konnen. Donk, ou pa bezwen leve nan nwit al fouye telefòn moun nan, oubyen ap veye ki modpas li genyen sou li pou w al chache, pou w al tcheke. Gen yon pwovèb ki di, evite miyò pase mande padon. Epi tou gen yon seri de moun, lè yo al nan telefòn moun nan, y al fouye l, yo pa gen matirite aprè sa pou yo sipòte kisa yo jwenn anndan telefòn nan. Donk sa konn koz divòs fèt, sa konn koz manman ak papa pitit kite, sa konn koz de moun ki te plase tou, yo separe. Alòske yo pa t gen plan pou yo te separe, yo te gen pwojè pou yo te ale de lavan. Men lefèt ke li te bay tèt li dwa pou l al tcheke, al fouye telefòn moun nan san l pa ba l aksè, donk li tonbe sou yon seri de bagay ke l pa t menm te bezwen konnen, epi sa vin ba l pwoblèm nan relasyon an. Donk, mwen menm konsèy mwen pote pou ou jodi a, ou menm ki fanm oubyen gason ki te konn abitye leve al fouye telefòn madanm ou oubyen telefòn mari ou, ki kòmsi ap plede reponn apèl san yo pa ba w aksè pou fè sa yo, mwen m konseye w pa fè l. Sa k fè mwen konseye w pa fè l, se pou w pa pote yon seri de pwoblèm nan relasyon w. Ou konprann sa m di w? E si mari w oubyen madanm ou gen yon bagay l ap regle ki ba w dout, rele l a de, mennen l soti, poze l kesyon, pale ansanm avèk li. Di l kisa ki genyen, men sa l ap fè w pa renmen, men kòman l vin ye w pa renmen l, kisa k genyen, kisa k pase. M panse li t ap pi bon, olye pou w ta leve nan nwit pou w ap fouye telefòn li, pou w ap chache konnen yon seri de bagay. Epi gen moun ki tèlman dwòl, yo konn al sou telefòn nan, yo pran yon ti kaye, yon plim, yo fè lis. Apre sa pou yo chita pou yo rele tout moun sa yo. Mezanmi, bagay sa yo pa fè sans. Donk nan relasyon an, se fè respè tèt ou. Epi, m panse si w mete konfyans nan relasyon an tou, l ap trè trè enpòtan.